Jès la mwen, li enpòtan pou nou, nou di mèsi ke Bondye sove nou avèk maren yo tou. Ke maren yo pa t koz, li pa t konnen ke bato a ta pral koule, ke bato a ta pral koule ansanm avè nou, men maren yo fè anpil efò. Mwen di lòt moun ki pa t maren, ki te pwoteje m, ki te ede m, m pa t mouri, mwen di yo mèsi pou sa tou. E non plis tou, m ta renmen pou nou ta mete chaloup lan epi sovtaj yo tou pou nou menm, pou yo ka pwoteje nou lè yon bagay rive epi pou yo ka mete rapid pou yo vini pou yo ka sove nou. Nou di tout moun mèsi e ke moun ki sove yo tou, Bondye ban nou lavi e nou di mè Bondye mèsi pou sa tou. Mwen menm mwen te nan dlo an epi lè m wè pou m t al mouri, epi men m pa t janm ouvri bouch mwen, mwen di Bondye sove m. Delivre m, m ap ba w, m ap temwanye pou ou, se menm moman an epi m wè m ap naje, m pa t konn naje, epi gen yon mesye k rele Juno, mwen di Juno èske w ap kite m mouri? Epi Juno ban m men, epi mwen moute. Se Elvita Anestor, manman m li mouri, ton Charly Jean Charles li mouri. M gen matant mwen Anosia Anestor, kouzin mwen Cadelina François, bèlmè m se Marie Louise, li menm li fè sa li mouri. 50 mil goud. 10 000 dola. Alò se an goud wi y ap mande l, se pa an dola. 50 mil goud. 10 000 dola. Donk kòman w santi w la avèk moman sa ki trè di pou ou a? Dayè m p ap janm ka santi m byen malerezman ke mwen menm jounen jodi a m fè sa, m pèdi manman m, m pèdi papa m. Etanke se yo de ki te la, se yo menm ki te tout sous lavi nou. Fò ke yonn te fè sa pou l t ale, pou l te kite yonn malerezman, yo vin fè sa, yo toulede vin ale, yo kite nou sou wòch konnya, nou menm nou vin fè sa, nou la n ap menaje ansanm a lavi a, konnya nou pa gen pye, nou pa gen tèt, konnya nou menm se sou kont fanmiy nou ye konnya, nou mèt te, yo mèt te pi gran, nou mèt te pi gran pase yo, yo menm yo mèt te pi piti, depi nou gen yon fanmi ki alonje yon lòt kote, konnya n ap mete nou pi piti devan yo koulye a, konnya yo menm ki gen plis alawotè pase nou konnya. Konnya etanke mwen menm, m ap gade agoch, adwat, se yon, m pa gen manman, m pa gen papa, etanke gen lòt moun ki pral fè sa, ki pral pale avè m, yo pral di mwen menm se yon òfelen m ye konnya. Mwen m ap pran bal mwen nan fon, m pa t wè yon moun ki te tiye manman m, m pa t wè yon moun ki te tiye papa m, m pa t wè yon moun ki te tiye popilasyon an. Se fè Bondye l ye, m di Bondye mèsi, fòs, kouraj. M akeyi l trè byen, daprè ke prichlajès sa li menm li fè a, nou pa t panse de li menm. Si sa te ka vin arive ke pou l te fè l, malerezman nou di yon gwo kout chapo pou li menm, fòs kouraj. Bon, mwen di mèsi avèk Semana paske yo te deplase pou yo te ka vini vin wè nou. Nou remèsye sa anpil. Epi nou n ap mande silvouplè avèk leta pou yo toujou sousye de nou. Voye sovtaj pou nou paske gen anpil moun ki mouri la si te gen chaloup disponib yo te ka gentan sove moun yo. Nou mande leta toujou mete plis chaloup bay Semana pou kapab ede nou. Kiyès ou genyen ki mouri? M genyen yon kouzin mwen ki se Esperanta Esperance. N ap mande tou silvouplè maren yo, paske pafwa se pa neglijans maren ki lakoz batiman koule, pafwa ou pa konnen kisa k pase k fè batiman koule. N ap mande souple pou yo voye je sou maren yo tou, paske pafwa pasajè yo lè maren yo pale yo pa tande. N ap mande yo souple voye je sou maren yo, ede maren yo tou pou lè y ap vwayaje pou yo pa tande pran sa. E pasajè di se yo menm ki mèt batiman yo, se yo ki gen dwa pase lòd, yo gon mezi moun pou yo pote avèk yon mezi pou yo pa pote. Sa konn rive deja otorite yo vin wè nou lè pwoblèm sa yo? Non, pa janm gen otorite, se pou la premyè fwa sa rive. Kòman w wè jès la? E nou di mèsi, jès la byen bon. Nou di otorite yo mèsi anpil. Moun mwen m gen k mouri a se bèlsè m, madanm gran frè m. Kòman l rele? Non li se Anosia Anestor. Kòman nou menm kounye a nou konte pou n aranje nou pou n evite jan de bagay sa yo? Jan nou konte pou nou evite aranje jan de bagay sa yo, sètadi ke se mete plis konpreyansyon sou jan n ap vwayaje yo, e maren yo tou nou swete yo mete plis aksan sou sa, mezi moun kannòt la ka pote se sa pou yo bay epi plis sovtaj nou bezwen.